Bonswa, bonjou avèk nou tout k ap gade videyo sa. M kontan. M kontan. Rezon ki fè m fè videyo sa, se pou m vin remèsye nou, nou menm moun sou YouTube mwen yo, zanmi m yo. Mèsi. Mèsi. Dja. Mèsi paske w te fè m plezi. Ou te fè m konfyans. Ou te jis wè m sou YouTube la. Ou fè m konfyans. Ou abòne ak chanèl la. Mèsi. Yon gwo gwo bout toto mèsi pou chak grenn moun k ap gade videyo sa. E ki poko abòne a chanèl la, rann mwen sèvis. Abòne. Abòne ak chanèl la e ou pap regrèt sa. M pral eksplike nou yon istwa ki pa twò long. 13 me 2020 ki sot pase an, sa fè avan sa, m gen chanèl la depi, m mèt di 2016. Mwen gen chanèl la. Mwen pa janm grandi li. Ah, m di poukisa m pral grandi chanèl la. Pandan se tan, m konnen m pa atis, pa gen okenn moun ki pral gade m. Poukisa m pral fè bagay sa? Poukisa m pral grandi l? M pral fè bagay sa. M di non, m pap grandi li. Le 10 me, Mika Verneus. Li sou YouTube tou. M ap di nou timoun, si nou renmen m vre, abòne ak chanèl li an tou. Koz li se zanmi m, li se sè m depi 11 an, nou gen 11 an depi lè nou t ap fè nevyèm, nou rankontre nan lekòl la. Depi lè a nou rete konekte. Nou poko gen yon ti pale anpil ki dire menm 5 minit. M poko janm jwenn yon rezon ki pou fè m twonpe de amitye mwen menm ansanm avè li, ni li menm tou, li poko jwenn yon rezon. Le 10 me, li potko menm gen chanèl menm. Li di m, ah, Nadège, fè chanèl ou a non Nadège, jan w gen blag nan kò w. Chanèl ou ap grandi wi Nadège si w fè l. Ah, m di, ah, kite m an repo m. M pa nan fè chanèl mwen kounya. M pral fè chanèl. Kiyès ki pral gade m? Li di Nadège, m fè w konfyans wi. Jan w gen blag nan kò w, jan w renmen fè moun ri, fè chanèl la non, ou p ap regrèt sa. Lè m wè l cho l cho l cho l cho twòp nan kò m, chak jou l ap rele mwen nan telefòn pou m fè chanèl. E li menm li potko gen. Li vin rele m apre sa, l di Nadège, m kreye chanèl mwen an wi. Kounya se ou m ap tann sou YouTube la. M kreye chanèl mwen an. Epi tou mwen menm 13 me. Sa m fè 13 me 2020. Sa m fè? Ah, m te menm bliye si m gen chanèl la. M di bon m al kreye chanèl la. Kòm Mika ret la nan kò m, li di m kreye chanèl, kreye chanèl. Jan m renmen fè moun ri. M al kreye li. Oh oh! Si nou konn yon sezisman m fè. Lè m monte sou YouTube, m te gentan gen chanèl depi 2016. Nou konn konbyen abòne m te gen timoun? M te gen 2 abòne. M di depi 2016, kounye a m an 2020, m gen 2 grenn abòne. M di konsa, Mika panse m pral gen yon ka moun k ap swiv mwen. Yon ka moun pral swiv mwen. Kounya, m rele l nan telefòn. M di, a Mika, m gen chanèl la wi depi 2016. Li di, a, ou p ap janm p ap ranse ou menm. Kote w gen chanèl sa la? M di al tcheke non m, Nadège Eustache. Li tcheke non m, li rele m, li di, o, epa w gen chanèl la vre Nadège? Li ri. Li di m ou gen 2 abòne. M di wi. M di daprè ou menm, ou panse moun pral swiv mwen? Li di m wi sista, m fè w konfyans. Kounye a m di Dja, kòm ou fè m konfyans, M pral montre w, m pral demanti w, m pral kontinye, m pral pran wout la, m pral kontinye ak chanèl la. Kite m di nou, rive 13 jen 2020, non, rive 9 jen 2020, m te gentan yon ka moun wi k ap swiv mwen sou YouTube. Lè m wè m a yon ka moun, YouTube voye felisite m. Pou l di w konsa m felisite w paske w gen 1000 abòne. M sezi, m rele l nan telefòn. M di li mèsi wi sista. Men kounye a m gwo ka moun k ap swiv mwen. Li di ya, travay la fèk kòmanse Nadège. Pa dekouraje, travay la fèk kòmanse. Kounye a m di dja, E vini m vini pou m eksplike nou sa timoun. Se istwa sa mwen vin eksplike nou jounen jodi a. Ou menm ki wè w ap fè yon bagay, pa gen okenn moun ki kanpe avè w. Pa dekouraje. Depi w kwè ladan l. Depi w kwè ladan l cheri. Pa janm bliye bay lavi a dwèt. Bay lavi a dwèt toutotan w kapab cheri jistan li bay vag li ouvè pye l ba ou bebe. Mwen, depi 13 me sa cheri doudou. Maten, midi, swa m ap travay pou chanèl la. Men kounye a m gen yon ka moun k ap swiv mwen. Plis ke yon ka wi, li gen ti pwent dèyè l e l poko fin gen pwent. Travay la ap kontinye. Lè m al ekri kèk zanmi, m di m gen chanèl YouTube wi. Poukisa w pa abòne avè m? Genyen ki di m, A, sista, m ap fè sa wi bebe. Ou konnen, chanèl ou se chanèl mwen li ye. Kou m vire, yo di m konsa, E krèk, ou pa konnen m gen afè m, m pa gen afè m pou m fè, m gen tan pou m pèdi. Gen menm blòdè menm. M di konsa, Ey yo, abòne ak chanèl la non cheri, ou p ap regrèt sa, m ap pote bèl bagay. Yo di, Yo, ou pa gen anyen pou fè Nadège, poukisa ou pa chache travay pou fè pito? Gen pès. Lè m al di yo abòne avè l, yo di m konsa, depi 2016, ou gen 2 grenn abòne, ou pa konnen m gen tan m pou m pèdi, m pral abòne a chanèl ou. Ou t ap ri m. Lè m rele zanmi m mwen di Mika sa. Mika di m konsa, pa okipe moun Nadège, ou konnen, chimen siksè gen pikan ladan l. Fò w pa pè kriye pou lè dat ri a rive pou w ap ri. Pou w ap fè gwo bout tonton eklari. Pou enpeche yo dòmi. Pou ri. Pou ri. Pou fè kè yo bat pam pa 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 pa. Timoun, depi nou wè nou vle yon bagay, pa kite sa moun di, pa kite moun ki pa fè nou konfyans k ap di nou ou pral rive e krèk. Bagay yo fasil konsa, ebyen rive non, rive mò cheri, depi w kwè ladan l mon amour. Travay. Travay. M pa di w pou w fè yon bagay, pou w fè premye wout la, pou w kanpe pou w ap tann Bondye fè pou ou. Non, non, non. Bondye p ap fè pou ou koz Bondye pa renmen moun ki parese. Fòk ou travay. Montre Bondye ou sou sa. Travay. Travay, travay. Epi tou w ap wè fwi, w ap wè fwi cheri w ap rekipere. Mwen menm, depi 9 jwen. Sa pa menm rive yon mwa non, m te ak 2 grenn abòne. Depi 9 jwen an cheri, mwen te gentan gen plis pase 1000 moun k ap swiv mwen. Kite m di nou tout 1000 moun sa yo, yon gran mèsi. Nou nan kè m, franchman nou nan kè mwen. Mèsi, mèsi, mèsi paske nou te fè mwen konfyans. Nou te abòne a chanèl la, nou te kòmante, nou te like. Mèsi. Je vous aime beaucoup, beaucoup, beaucoup. E ou menm ki poko fè li, abòne ak chanèl sa cheri, ou pap regrèt. Abòne avè li, nou pap regrèt. Mèsi anpil. anpil, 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 anpil sensèman nou nan kè m. Je vous aime beaucoup, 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 beaucoup. Beaucoup. Dja, bye bye. Ciao.